sèl la pou m ka kontwole kijan gou a ap ye. Si sèl la ap anpil oubyen si sèl la mwens, pou m konnen pou m mete mwens sèl. Ok, la n ap brase tout bagay yo pou m fè tout epis yo melanje ansanm. Epi pou n prepare sòs la, pou n al mete ti dlo ladann, pou n ka marine tout bagay yo ansanm, pou nou mete spaghetti a bouyi ladann. Ok, so m met yon ti Maggi ladann, so m ap met yon ti Maggi an poud. So la m gentan fin mete tout bagay yo, jan m te di nou an, m mete dlo, konprann, epi m pral melanje ti spaghetti ansanm avè l, m mete shrimp lan, m mete hot dog yo, epi la m ap melanje spaghetti a. Kòm chodyè a te yon ti jan, m p ap di chodyè a, resipyan an te yon ti jan twò piti, m pa t ka mete tout bagay yo ansanm, oubyen m pa t ka ap brase l ansanm, m te yon ti jan koupe videyo a. So la nou pral wè, la m gentan fin fè tout bagay yo, m gentan fin brase l la, kounye a la n ap wè tout les détails. Epi spaghetti a gentan well done, jiskaske m mete zonyon, tout bagay nèt.